Radyo Pasifik, ki nan nou, branche l, koute l, epi tande l. Pasifik FM. Pòtoprens, Jeremi, Okay, Kap-Ayisyen. Pasifik FM. Plato Santral, Latibonit, Pòdepè, Fòlibète. Pasifik FM. Nip, Jakmèl, epi nan dyaspora, ak menm pasyon an. Radio Pacifique FM, notre passion. Pèp ayisyen, men randevou nou t ap tann nan! Nan vil tankou pwovens, ann Ayiti tankou aletranje, youn di lòt. Randevou Pasifik lanse sou tout peyi a. Randevou Pasifik. Randevou Pasifik, yon emisyon ankèt, pwopozisyon, deba ak bonjan analiz sou tout sa ki make aktyalite a. Sòti lendi pou rive vandredi de 6 è a 8 è PM sou Radio Pacifique. Radio Pacifique. 101.5 FM. Nou gen lontan n ap chire pit, lontan n ap fonse ak tout boulin sou chimen pèdi tan pandan peyi a ap depafini. Lè a rive pou n kase randevou ak pwogrè. Lè a rive pou chak Ayisyen gen yon pi bon kalite lavi. Lè a rive pou Ayiti leve kanpe epi mache doubout gras ak Randevou Pasifik. Randevou Pasifik, 6 è 8 è PM sou Radio Pacifique, yon emisyon pou n remete Ayiti kanpe dyanm, dyanm, dyanm. Mardi 8 juillet 2025. Bonsoir, chers amis des ondes. Soyez les bienvenus dans la deuxième édition de Rendez-vous Pacifique pour la semaine. Jonas Dorisca dèyè mikwo yo pou sèvi w, Astrel Toussaint ap asire miz an onde emisyon an. Aswè a, nou pral echanje ak yon dam ki pran yon inisyativ, piske w konnen nan espas sa, nou louvri mikwo, donk bay kèlkeswa aktè ki montre yo konsène pa sa k gen la nan peyi a. Antouka, gen yon lèt tou louvri, li voye bay tout gwoup gang ki nan peyi a, ak tout moun ki konsène nan destabilizasyon peyi Dayiti. Nou pral gade kisa ki byen fonde on demach konsa e par la suite ki vyabilite on demach konsa. Cette dame, c'est bien évidemment on sitwayèn angaje e se pwobableman on manman pitit. Nou konnen rapò les mères haïtiennes yo devlope avèk pitit yo. Bon, se pa ke manman ayisyèn yo non, se manman de fason jeneral. Men an Ayiti, donk manman yo, lyen yo beaucoup plus intense, beaucoup plus, je dirais, fusionnel avèk pitit yo, paske se yo menm ki te pote timoun yo pandan 9 mwa ou 7 mwa. Epi se yo menm, donk, ki akonpaye timoun nan pandan, je dirais, les premiers mois, les premières années kwasans li, et petèt pandan dè e dè e dè zane. Sa ap ofri n okazyon aswè a pou n gade avèk li, kòm manman pwobableman, kòman l santi li lè l gade de ti jèn, zam nan men, ki ap teworize tout yon popilasyon. E sèten ladan yo tou, yon kantite ladan yo ki ap tonbe, men sitou, en, de jèn ki ap teworize, yo teworize manman, yo teworize papa, yo teworize frè, sè, piske nan popilasyon ayisyèn nan, se manman, se papa, se frè, sè, se tant, se tonton, se kouzen, se kouzin ki konpoze popilasyon ayisyèn nan, paske nou tout, nou se on sèl. Donk, nou apateni a cette même patrie qui s'appelle Haïti. Donk, kòman, kòm mère de famille, pwobableman li konprann sa, kòman l santi, kòman li viv sa, medam, mesye. Epi, n ap genyen on second envite ki se relativman on jèn. E poukisa n ap genyen ni? Bon, nou pral gade rega li sou konjonkti a, men nou sonje, medam e mesye, m pa konnen si nou genyen sa an memwa, antouka, mwen menm mwen gen sa an memwa kòmsi sa te pase, evenman sa yo te pase avanyè. Nou sonje mouvman Petro Challenge nan an Ayiti, notaman nan Pòtoprens, medam e mesye, yon vaste mouvman de jèn, prèske a chak grann dat istorik, des milliers de jeunes sou makadam nan Kafou, ayewopò, gen ki te konn regwoupe sou Channmas, y ap mobilize yon batay contre la corruption. Donk, se te yon vaste mouvman de jèn. Jèn sa yo, ki kote yo pase depi yon sèten tan nan peyi a? M pa di jounen jodi a non, men depi yon sèten tan. Paske lè jèn sa yo t ap òganize seri mouvman sa yo, moun te plizoumwen kapab, te kapab viv nan peyi a. Men, de lè mouvman sa yo t ap fèt a jounen jodi a, Bagay yo, se pa deteryore sèlman yo deteryore. Donk, kote jèn sa yo pase? Kisa k pase? Èske sitiyasyon peyi a pa entèpele yo ankò? Kisa k pase ki fè ke nou pa tande yo? Antouka, nou pral poze yo kesyon sa. Nou gen 2 envite aswè a, medam e mesye. Nirva Florence Bruno, li se prezidant mouvman Sòlda Ayiti, Ayiti Sòlda. Se li menm ki ekri lèt tou louvri sa ak chèf ak gwoup gang ki ap teworize peyi a, men egalman ak tout moun ki konsène dans la déstabilisation d'Haïti. Notre second invité, Ebens Cadet, ki se porte-parole de l'organisation sociopolitique Nous Conscients. Le temps de la première pause, à tout à l'heure. Le quotidien Le National est à la pointe de la technologie. Tapez dès maintenant www.lenational.org et lisez le journal sur votre smartphone ou votre ordi, tout en écoutant la Radio Pacifique sur le 101.5 FM. Si vous désirez lire le journal au complet, sélectionnez le journal. Et ce n'est pas tout. Le National dispose d'une archive au bas de la dernière page. Ainsi, vous pourrez faire le tri du journal soit par numéro ou par date. Le quotidien Le National, plus près de vous, à travers la technologie. Ou sou Ou sou Radio Pacifique. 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 Pèp ayisyen, men randevou nou t ap tann nan! Nan vil tankou pwovens, ann Ayiti tankou aletranje, youn di lòt. Randevou Pasifik lanse sou tout peyi a. Randevou Pasifik. Randevou Pasifik, yon emisyon ankèt, pwopozisyon, deba ak bonjan analiz sou tout sa ki make aktyalite a. Sòti lendi pou rive vandredi de 6 è a 8 è PM sou Radio Pacifique. Radio Pacifique. 101.5 FM. Nou gen lontan n ap chire pit, lontan n ap fonse ak tout boulin sou chimen pèdi tan pandan peyi a ap depafini. Lè a rive pou n kase randevou ak pwogrè. Lè a rive pou chak Ayisyen gen yon pi bon kalite lavi. Lè a rive pou Ayiti leve kanpe epi mache doubout gras ak Randevou Pasifik. Randevou Pasifik, 6 è, 8 è PM, sou Radio Pacifique, yon emisyon pou n remete Ayiti kanpe dyanm. Rebonsoir, mesdames et messieurs. Nou retounen pour la suite de votre émission, de votre rendez-vous quotidien. Rendez-vous Pacifique sur le 101.5 FM, Radio Pacifique. Jonas Dorisca dèyè mikwo pou sèvi w, Astrel Toussaint est à la mise en onde. Deux, trois ti nouvelles en bref, mesdames, messieurs. Genyen gouvènman ki pwone zewo tolerans aprè dife gang kriminèl yo mete nan otèl Oloffson o nivo de Carrefour Feuilles. Nan yon kominike gouvènman li deklare zewo tolerans kont gang ame yo aprè ensandi kriminèl otèl Oloffson ki rive nan nannuit 5 pou louvri 6 jiyè 2025 lan. Gouvènman anonse l ap pouswiv mobilizasyon tout resous peyi a pou trake, demantle ak derasine gwoup ame yo. Krim kont nasyon an p ap rete enpini, se sa gouvènman an pwomèt pandan li soulinye ijans ki genyen pou mobilize ansanm kont fenomèn banditis lan ki menase sivi kolektivite a. Genyen Etazini Damerik ki di li pwofondeman atriste pa destriksyon otèl istorik Oloffson nan Pòtoprens, destriksyon ki atribye a de gwoup gang kriminèl. Zak sa reprezante yon pèt trajik pou patrimwàn kiltirèl ayisyen an e se yon rapèl bezwen ijan pou stabilite nan peyi a, selon anbasad amerikèn ann Ayiti, sa li di nan yon mesaj li pibliye sou kont X li. Washington reyafime soutyen li ak pèp ayisyen an nan lit kont vyolans gang yo e pou pwomosyon eta de dwa. Bon, medam e mesye, nou te vle pataje ti enfòmasyon rapid sa yo avèk ou nan emisyon Randevou Pasifik. Jan nou te anonse li, nou gen de envite aswè a, Nirva Florence Bruno, ki se prezidant Mouvman Sòlda Ayiti Sòlda, ki apèn ekri on lèt tou louvri ak tout gwoup gang nan peyi a, men tou ak tout moun ki konsène dans la déstabilisation du pays. Notre second invité est Ben Cadet, porte-parole de Nous Conscients, qui est une organisation sociopolitique. Mais d'abord, nou pral rejwenn Nirva Florence Bruno de Soldat Haïti, Haïti Soldat. Madame Bruno, bonsoir. Bienvenue à Rendez-vous Pacifique. Bonsoir, monsieur Jonas Doriscar. Se avèk anpil satisfaksyon ke jodi a mwen pataje mikwo w, ou konnen kòman mwen gen estime ou se yon moun de valè, yon jounalis de valè, ke mwen nan gen chans pou m nan mikwo jodi a pou m pote kalite jigantès pawòl sa a bay popilasyon an, espesifikman a gwoup ame nan peyi mwen an. Mèsi anpil pou konpliman yo e o pasaj kite m pwofite salye mesye Ulrick Pavilus, c'est un ami commun. Comment va monsieur Pavilus? Ah, il se porte bien, il est en voyage maintenant, mais je suis certain là qu'il peut écouter. Voilà, men nan entwodiksyon emisyon an, m t ap eksplike ke, e si mwen ta ere, w a va korije mwen madam Bruno, e manman yo, ou ta di rapò yo devlope ak pitit yo, se yon rapò ki bokou pli sere, trè etwa, lyen yo bokou pli, yo bokou pli sere, bokou pli fizyonèl, menm si papa yo gen enpòtans pa yo, men sitou lè timoun nan bebe, nan kwasans li, etsetera, lyen yo trè trè fò ant manman e timoun nan. Èske m te gen rezon avèk pawòl sa a? Wi, efektivman. Efektivman. Ok, ok. Men, èske, alò, eskize m ti kesyon sa, piske se yon enfo, piske m pa konnen, madam Nirva Florence Bruno, se yon manman pitit oubyen li poko genyen? Ah, byen si, li se yon granmè tou. Ah, ok, ok. Men, di nou, madam Bruno, lè w ap gade, pa egzanp, de ti jèn ann Ayiti, ki ap touye, k ap vyole, e yo vyole timoun, yo vyole granmoun, manman ap tonbe anba bal, pitit tonbe anba bal. Nou te wè nan Kenskòf, on ti bebe yo rache nan bra manman ni, yo lage nan dife. Ban nou on reyaksyon kòm manman pitit, dotan plis ke w se grann, kòm manman, lè w ap gade sa. Lè w ap gade sa, sa sa di w? Lòt fasèt ansanm avè w. Li pral pran nan lòt fasèt avèk ou. Byen sètènman, se yon bagay ki tris, ki douloure, ki ravaje kè tout manman. Oke? Men Leta peyi nou, deseni, deseni aprè deseni, responsab de sa k ap pase la jodi a ann Ayiti. Lè n ap pale de gwoup ame sa yo, gen ladan yo ki edike, men gen ladan yo ki nan eta de bestyalite. Ki fè ke inyorans lan chita lakay yo. Ou pa atann ke yon èt imen kapab aji konsa. L ap detwi pwòp tèt li e l pa gen konsyans ke l ap detwi pwòp tèt li. Ok? E se sa k fè mwen pran san m pou m ekri sa. E lèt mwen ekri a, se pa plis pou ti sòlda yo mwen ekri li, m adrese l. M adrese l a chèf de gang yo. Yo menm ki ka plis konprann dinamik sa k ap pase la jodi a ann Ayiti. E sòlda yo a ki dèyè yo a, k ap gade sa y ap fè e ki pral repwodui sa y ap fè a, yo menm a leur tour yo pral bezwen chèf tou, e miltiplikasyon sa Ayiti a, l ap tou efase peyi a nan yon manyè ekstraòdinè ke nou kapab di, paske peyi a p ap ka soutni a miltiplikasyon de gang sa yo, de sòlda ki an jèm sa yo. Ok, ekskize m, m ap vin sou lèt la, m ap vin sou demach la, men yon paran, paske moun sa yo, yo gen paran, petèt ke paran yo, manman oubyen papa kapab mouri, men yo te gen paran oubyen yo kontinye gen paran. Èske paran sa yo, yo ta dwe di tèt yo, se fòt yo, e si pitit yo vin moun ki ap teworize tout yon sosyete, e jete kilpabilite a sou tèt yo, donk se fòt yo. Èske kèlke pa yo kapab, yo ta dwe genyen mòd de diskou sa yo pa rapò ak zak jèn gason, de timoun, etsetera fè la? Absoliman non. Leta demisyonè depi two lontan, èske paran pou tèt pa l li fòme? Paran pitit li nan gang l ap pote ba li. Paran an tou li pa gen anyen nan kalbas tèt li tou. Ok. Èske sosyete n te gen avan an se menm sosyete a nou genyen jodi a la? Nou pa janm fè kado yo, jodi a yo vin tounen des monstres. M sonje, sa fè kèlke zane de sa, ke nou te bay yon antrevi nan Radio Télévision Métropole a mesye Wendel et Théodore. M t ap soulve menm kesyon sa yo, kote ke m te mande chèf de gang yo pou yo ale demantle gang yo, pou yo denonse moun ki ame yo a, e pou yo chita pale ansanm avèk yo pou n kanpe sa. Si nan peryòd sa a, te gen 1000 viktim, Leta pa t fè anyen pou sa. Leta pa gen mwayen pou l detwi yo. E se, m pa prale pou m di Leta ame, men yo jwenn zam. Men nou wè ke Leta pa fè travay li paske yo toujou kontinye jwenn zam. Moun sa yo, m pa rele yo viktim de sosyete a, mwen rele yo viktim de dirijan pase e kounye a la. Paske mwen te gen esperyans avèk youn omwen ki nan komin Kwadèboukè ki te anplwaye m. E m te ba l djòb, mwen wè kòman l te ye, e l t ap plenyen kòman ke yon nonm a kravat te lage l nan gang, e l te di m mèsi paske m te retire l, m te ba l travay, li te youn nan pi bon anplwaye ke m te genyen. Si w genyen 100 moun ki mouri nan yon katye, ou pa fè anyen pou 100 moun sa a mouri, w ap bat lestomak w pou di, m pral kanpe epi m pral vanje. M pral vanje a, ou genyen 5000 ki mouri. Yon jès de responsablite pou w te etabli ki pèmèt ke 5000 moun sa yo mouri. Kòman w fè pa t gen vizyon ke si w pa kapab kanpe sa k ap detwi sosyete a la a, sa k ap detwi popilasyon k ap chase yo nan kay yo a, pou te pale, pou te fè ansòt pou te kanpe l, pou w pa t ap frape lestomak l, paske n ap pale de vi imèn. Moun pa jwe avèk vi imèn. Kisa ke yo genyen? Chak jou, moun ap mouri pi plis. Chak jou, moun ap pèdi kay yo. Chak jou, nou gen yon sosyete k ap dekapitalize. Kisa Leta fè pou kanpe l depi dèzane? Y ap mande èd. Yo fè tout bagay pou èd vini, èd la pa vini, Ayisyen kontinye mouri. Nan ki lòt peyi ke w ap wè dirijan responsab pa pran dè mezi pou kanpe tiri sa a? Ke yo pa, kèlkeswa jan l ye a, ke yo chita, ke yo pale, ke sa k al nan prizon al nan prizon, ke yo peye pèn yo, men ap gon kominikasyon kanmenm. Ou pa kapab w ap mete vi imèn devan kannon de chè, epi w di w ap negosye, w ap bat lestomak w pandan moun ap mouri. Paske wòl Leta, se pou pwoteje chak grenn sitwayen pou yo pa mouri. Èske nou gon Leta k ap pwoteje nou pou nou pa mouri? Pa gon fanmi lakay yo jodi a la ki kapab di y ap dòmi epi y ap mete men yo dèyè tèt yo epi y ap pral yon bon somèy. Li enposib, paske nou pa gen Leta. M pa menm kapab di Leta demisyonè, li pa egziste. Paske Leta pou popilasyon ayisyèn nan, li pa la. Se la jodi a ke nou ye. Lè ke ou pa kapab, ou pa gen mwayen de politik ou, ou negosye. Ou pa kapab pran yon popilasyon, ou pa gen mwayen de politik ou, pou ou kite yo devan yon chè a kanon, epi y ap mouri, epi w ap bat lestomak. Tank w ap bat lestomak ou, e se tank ke moun ap mouri. Men se kaziman li enfezab, li enpansab. Ou pa kapab aji konsa. Ki mwayen de politik ke w genyen? Ou fè negosye. Se kankou ou kapab di m epi genyen yon bagay otaj la k ap pase nan yon bank, epi y ap kase bank la, epi polisye yo parèt deyò a, epi l di, m pral tiye bandi yo, epi li kòmanse tire sou bank la pou l tiye bandi yo. Non, li negosye avèk bandi yo paske l pa vle pèdi yon vi. Li negosye a bandi yo ki anndan bank la paske l pa vle pèdi yon vi. Sa ke moun aji, se konsa Leta aji, Leta responsab aji. Pa gen tape lestomak ladan l. Chak moun ki mouri nan peyi a jodi a, yo mouri sou responsablite de Leta. Se pa konsa ke l te ye. Se anpire l anpire. L ap anpire. Efektivman, Ayiti nou te konnen an, Ayiti nou te grandi ladann nan, sa n ap viv la, sa n ap gade la, pa gen okenn rapò ak Ayiti pa n nan. Men gon eksperyans ou di ou te fè, Madam Bruno, m ta renmen louvri yon parantèz sou sa avèk ou. Di ke gon eleman o nivo de Kwadèboukè ki te nan gang, epi ou ta pral, nou ta pral ba l travay, ki retire l nan aktivite gang nan, se sa? Se mwen menm s on moun ki rijid sou prensip. Biwo mwen te majistra. L ap frape l fè fò. Mwen di sekirite al gad sa k ap pase. Li di m s on mesye k nan lakou a, mwen di rele fè vin chèche l pou mwen. Lè mwen, lè, epi mwen tande bwi a, m di sa k pase, kòman l fè la toujou? Lè m sòti, m wè s on mesye ki gen cheve l sou do li. Epi lè l parèt, li di manman se kote m vini, m pa gen anyen, e si se m pa gen lòt moun pou m ale, se ou menm. M di kòman w fè oze vin kote m nan eta w ye a, malakoutime, tèt ou trese konsa? Ou di èske si w te nan plas mwen, èske ou t ap resevwa m? Mwen di men menm jodi a, m pa madam Bruno, m se majistra, m se premye sitwayen an, se bon de se bagay ki enpòtan pou mwen, w oblije respekte m. Ou prale, w ap chanje, w ap tounen. Nan lendi maten, te nan vandredi, nan lendi maten, tande tout moun ap ri, epi l vin kote mwen, li koupe tout cheve nan tèt li, epi l abiye l an twal, epi l di men mwen wi, m vin kote ou, paske se ou k manman m, se nan men w mwen ye, sa w ap fè avèk mwen, ou deside, epi l di m mèsi, paske madanm mwen wè m jodi a, madanm mwen tonbe kriye, sa fè lontan l pa t wè m, tout timoun mwen yo mare nan pye m, yo tonbe kriye, yo te kontan wè papa yo. Men menm tou m te emi. Li esplike m un petit peu kiyès ki te lage l nan gang, se yon depite, ok. Mwen di li, ok, m ap kreye yon travay pou li. M pa t gen travay, men m te gen yon nesesite ki te sou pon an, lè w akote nan Pon Misyon an, ki te gen yon mache, ki te gen yon pwojè, m te bezwen yon moun ki pou te veye l. Ebyen, mesye sa a ki netwaye tout pon an, li te rive menm nan Kafou Chada, netwaye tout ri a rive nan Kafou Chada, travay avèk machann yo pou yo rete sou twotwa la, ok, se li se chen mechan. Lè yo fè arete l, li rele m nan prizon, li di madanm ou wè m te vle chanje, yo mete m anndan ankò wi, yo mete yon gwo dosye pou mwen, e se pa mwen ki te touye moun, se ban m yo te ban m travay, men sa yo te di m fè, se yo menm ki ban m zam, yo detwi lavi m. Enben se konsa gen anpil tou, yo detwi lavi yo, swa pou politik, swa pou ekonomi, ok, e mwen pa dakò vrèman. Ke moun sa yo k ap fè tout krim sa a ki merite pini, ke sa k a kravat yo, yo menm yo enpini e se yo menm jodi a k ap eseye detwi yo, k ap chèche detwi yo pou yo pa pale. Li enfezab, li pa jis. Se de lenjistis sa. Ou di ke jèn nonm sa oubyen mesye sa, li te eksplike w ke se yon ansyen depite ki te met zam nan men l? Absoliman! Li di, li bay li nan entrevi tou nan radyo, ke se yon depite Torbey Alexis ki mete zam nan men l, ki fè l konsa, jodi a. Men mwen pran l, mwen rekipere l, li fè, m fè de li yon sitwayen. Se youn nan bon anplwaye ki te genyen, k ap netwaye lari, k ap travay avèk tout moun. Paske yo, jèn sa yo bezwen gen yon santiman de valorizasyon pou yo santi yo sitwayen. Pran yo, ou kraze yo. Se kòmsi w gen yon bèt, epi w mete l nan katon, epi w ap bat li nan yon bwa. Men premye kote l ap vole, l ap vole nan gòj ou. Gòj ou l ap mòde w. Sa ki ba nou sa jodi a. E Leta patisipe ladan l nan eleksyon, yo patisipe ladan l tout jan. E jodi a y ap detwi yo e yo menm fò yo fè menm chemen an tou. Prizon an fò yo fè l tou pou n gen yon lòt Ayiti. Yon lòt Ayiti pa kapab konstwi avèk moun sa yo ki pwodui sa. Epi pou yo tiye moun sa yo menm pou yo kontinye viv, li pa posib. Se pou sa ke m fè yon apèl a tout gang yo, a tout gwoup ame, fè yon konferans nan zoom, yo tout pou yo pale a popilasyon an, pou yo di men kiyès yo ye, men ki kote ke yo sòti, ke jodi a yo prè pou yo fè lapè, pou yo depoze zam yo. Sa k pou al nan prizon, al nan prizon, men ke kravat, ke sapat la, yo tout ap fè menm chemen pou Ayiti ka libere. Nou pa ka ap kontinye antre Ayisyen, youn ap kontinye tiye lòt. Nou pa kapab detwi yo tout se Ayisyen. Kote jistis la ye la a? Alò mwen ame w, mwen fè tout sa m kapab, epi men menm mwen retire kò m ap eseye detwi w, epi ou menm w ap ou la w ap pou viv. Non, li pa fè sans. Leta pa janm ede pès, pa janm ede jenès la, yo pa gen avenir. Vwala, ann tou antre nan demach ke w fè la, se yon lèt tou louvri ou pibliye nan dat 8 jiyè 2025 lan. Bon, m bay tit de ne serait-ce que de premye paragraf la ak tit la, lèt tou ouvè ak tout gwoup ame e tout sa ki konsène nan destabilizasyon Ayiti, 8 jiyè 2025. O non d'Ayiti, peyi nou tout, jodi a mwen adrese m ak tout chèf gwoup ame yo, mwen mande yo pou yo fè yon reyinyon avèk yon reyinyon avèk Zoom e pataje lyen an. Rekonsilyasyon avèk pèp la. Bon, se premye paragraf la, donk o fur et à mesure nan emisyon an, n ap dewoule li jiskaske nou rive nan, ebyen, konklizyon an. Ou estime, Madam Bruno, on rekonsilyasyon avèk popilasyon ayisyèn nan, gang yo ap teworize depi dèzane, ou estime se yon bagay ki ankò posib? Leta pa panse kankou sitwayen. Feblès nan leta nou sa jodi a. Li te yon bouton, jodi a li tounen yon janm pou yo enpite chak bouton akoz ke inyorans leta. Leta vizyonè te dwe wè ke bouton sa, si l pa fè yon jan avèk li, men ki kote ke n ap rive. Rive la jodi a, li sou responsabilite Leta. Leta dwe sekirite a chak grenn sitwayen. Kote nou rive jodi a nan kafou sa a, èske Leta estime ke li gen ase zam? Èske l gen ase militè, sòlda pou konbat gwoup jèn sa a? Nou pa pale de nenpòt ki gwoup jèn. N ap pale de jèn ame e n ap pale tou, Se pa menm kategori gwoup ame de gang nan lòt peyi yo. Gwoup sa yo, yo gen tout yon popilasyon lè y ap fè manifestasyon, nou wè k ap mache avèk yo, k ap danse avèk yo. Se pa yon jwèt timoun piti, se Leta ki arive ba nou sa jodi a ke nou genyen an, paske l pa t janm te kanpe l. Jodi a, nou pa kapab mande Leta pou l antre.